sitou depatman Nò, lise Philippe Guerrier, yo pa bliye jan Guy Philippe t ap bat elèv, liseyen, liseyèn, nèg pat yo nan tete, gen moun ki te mouri. Li menm ak Fethière. Guy Philippe s on nèg, m kapab di w ke m leve avèk li, m konnen l byen. Li leve Kanapevè e s on nèg ki genyen yon vizyon, depi l piti, l toujou di l ap fè yon revolisyon. Revolisyon, fò l fè revolisyon. Men revolisyon l di l ap fè a, se pa yon revolisyon kote ke l di konsa ke l ap kraze, l ap brize, non. Fòk gen chanjman. Fòk tout moun viv tankou moun. Men se pa tiye, kraze, brize. S on nèg konsa. Jan misye t ap pale a, se yon bagay ki te pase deja, depi avan ke l te pran prizon. M kwè w t ap swiv jan l t ap pale. Misye bezwen yon chanjman. Lè misye di w l ap vini an, li p ap vini pou l kraze, pou l di li pral tiye bandi, li pral kraze bandi, li pral kraze gouvèneman. Se pa konsa misye pale. An politik, si yon moun ap fè politik, w ap konprann sa l di a. Paske lame li menm, misye fè pati de lame amerikèn, lame ayisyèn. Misye pran bèl fòmasyon, bon fòmasyon. Misye tou loreya nan tout sa ke l ap fè, nan tout domèn li. Misye se yon nèg ki trè entelijan. Nan ping-pong, misye tou chanpyon. Misye se yon bon gèrye ki ka travay, ki ka ede yon peyi. Men, nan kad misye pale a, si yon moun ap konprann li, ap repase sa misye di yo, men si ou menm, kòmsi ou lan movèz afè, w ap tou panse se avè w l ap pale. Toutfwa, ou dakò pou Guy Philippe rantre nan prizon? Pa gen pwoblèm paske se lakay li l ap vini. Tou senpleman, pral gen yon antant, li pral pale avèk yo, paske lame li menm, lè yon lame lan yon peyi, se pou bay èd, se pou ede moun, pafwa lame al plante tou, si pa gen manje, se lame k al plante. Si gen enkonvenyan yon kote, se lame a k al mete yon lapè. Lapè a se pa pou di al tiye moun, ki pale avèk tout moun, yo di mesye konn sa k pase la, men kòman bagay yo fèt, men kòman bagay yo ye, men kòman bagay yo dwe fèt. Vrèman vre, e men kòman nou pral fè l. Si nou gen zam nan men nou, etanke jèn, men kòman nou pral fè l, men kòman nou pral kolabore. Men m pa ka di se tiye li pral tiye, se kraze li pral kraze, paske nou se yon sèl an politik. Politikman, nou se yon sèl. Li konnen ke nou se yon sèl. Paske si konjonksyon, lemonn ap tande, y ap konprann sa misye ap di a. Kidonk, gen moun ki di konsa gen anpil plent ke yo depoze pou ansyen senatè Guy Philippe nan dcpj. Kidonk, yo di depi l ta rive sou sòl la, yo ta dwe tou arete l. Ap toujou gen sa. Ap toujou genyen l, p ap janm pa genyen l. Nan tout prezidan k pase yo, se toujou menm rapò. Menm gouvèneman ki la, toujou menm rapò. Menm gouvèneman k te la deja k pa la, se toujou menm amò. Paske sa se yon sistèm ki sipoze pa la ankò. Ou konprann? Paske fò m ka renmen w, fò w ka renmen m. Si w lan pòs, fò m ka dakò ke w lan pòs la. Se paske w dwe pou pòs la ki fè w lan pòs la. E si w lan pòs la, se pa ou k met tèt ou lan pòs la, se mete yo mete w lan pòs la pou fè yon travay. Deklarasyon yo, piga y mete nan tèt li 2023 se 2024. 2004, eskize. 2023 pa 2004. Paske moun yo pa, gen moun ki pa bliye. E sitou depatman Nò, lise Philippe Guerrier, yo pa bliye. Jan Guy Philippe t ap bat elèv, liseyen, liseyèn, nèg pat yo nan tete, gen moun ki te mouri. Li menm ak Fethière, nou pa bliye. Bay kou bliye, pote mak sonje. L ap rantre nan peyi l. Men si se yon gèrye, kòm nou rekonèt se yon gèrye li ye, nou rekonèt ke li ka goumen. Men si gèrye ap fè yon bagay, li pa oblije di l depi lè li poko menm pile sòl la, li gentan mete ènmi. Sa vle di lè w gentan di konsa, m ap vin fè tèl bagay, sa se ènmi ou gentan mete, moun yo pa egare. Y ap veye w anlè tou, y ap veye w atè tou. Kidonk ou di 2003 pa 2004, sa vle di kisa? Wi, 2004, nou sonje lè asayan an te rantre nan depatman Nò a sitou, paske mwen se je suis Kapras. E ke nou pa bliye, m te gen pitit sè, m te gen moun ki te sibi nan bagay sa, te brile gran prizon, te brile, te fè yon bann bagay. Sa vle di, nou menm tou, antanke Ayisyen, si w ap rantre, kòm se Ayisyen w ye, n ap resevwa w. Men fò w rantre onè ak respè. Nòmalman, frè a sot di ke, moun ki te pale anvan an, li di ke ou ka rantre an dyalòg. Ou ka rantre an dyalòg. Se dyaloge w ap vin dyaloge. Se sa k fè m di piga y bliye. 2023 pa 2004. Teknoloji a avanse plis e sa w konnen w ap fè yo, li pa ka menm jan ankò. Sa vle di si w ap vini, nan chak w ap pale, w ap bagay, y ap tande w. Men pa kòmanse devan lè di men sa w ap fè non. Dakò, mèsi. Misye panse byen, se yon nèg ki trè atantif, misye trè veyatif, misye trè pansif. M kwè lè l ap vini, se pa yon kò asasinay k ap vin fèt, se sa m rete kwè. Paske m konn politik misye, m wè, m wè, m wè, m wè fason misye fonksyone. Tout moun vrèman vre k ap mete latwoublay, k ap mete latwoublay, men se pa yo k vle mete latwoublay, paske se yon travay yo ba yo pou yo fè, yo fè travay, men se pa fè yo ta vle fè l. M pa konn si w wè sa m di nou non, e pa fè yo ta vle fè l. Sa vle di ke misye gentan konprann bagay sa yo, misye pral met tèt li ansanm avèk moun sa yo pou yo fè yon sèl. Paske si nèg, si, si Guy Philippe vin la, nèg sa yo ki la, li wè k ka travay la, li pral travay avè yo. Li pral travay avè yo lè yo gade wè peyi a devlope wi. Paske ou wè ekip nèg sa yo se nèg sa yo k ka goumen pou yon peyi. Nou pral, w ap wè. Ou wè si l vini, li pral fè tout moun bliye sa k te pase epi l ap met tout bagay sou rèn yo. Se konsa misye panse, misye vle fè yon lòt chanjman. Jodi a la ou pa sèten ke Guy Philippe ap antre? Ou di si l ap vini. Non, ou di m si, si konjonksyon, si, si konjonksyon yo di l ap antre. Ke l ap antre. Men si, si konjonksyon li p ap antre, li p ap antre. Ou konprann? M pa kwè, m pa kwè entènasyonal la ka bay manti. Paske se lan men entènasyonal la li ye, entènasyonal konn kiyès l ap voye a, li konn kiyès li te fòme a, li konn kiyès l ap voye vin la ankò. Lè l ap vini pou vin fè dyalòg, sa vle di ke, paske li gentan gen sistèm nan nan men l, li te nan sistèm nan deja. Tou senpleman, l ap pran tout 10 depatman, li mete ansanm avèk li, li di men kòman nou pral fè, men kòman nou pral fè l, ou menm kò sa a, ou menm, ou menm se baz sa a, se ou menm ki jere baz sa a, men kòman nou pral fè l, nou pral travay ansanm, lè w gade w ap wè pa gon moun k ap janm mouri lan peyi a. Raple nou. M rele, m rele Ducé Peterly. Dakò, mèsi.